Bonjou, bonswa avèk ou menm k ap gade videyo sa. Ou sou CFD TV, la m pataje yon bagay trè enpòtan e ke ou dwe konnen. Nan videyo jodi a, m pral montre w de fason ke w kapab mete tag nan videyo YouTube ou yo. Si w deja renmen ide sa, se like videyo a epi abone ak chanèl la si w poko fè sa. Ebyen, premye fason an, pou fè sa, ou prale sou Play Store. Lè w fin rive sou Play Store a, ou prale nan barre de recherche la, w ap ekri YouTube Studio. Lè w fin ekri YouTube Studio, w ap voye l ale. Apre sa, w ap enstale l. Lè w fin enstale l, w ap ouvri l. Kounye a men mwen pral ouvè YouTube Studio a. Kounye a, lè w fin ouvri l, li pral mande w pou konekte avèk chanèl ou a. Lè w fin konekte l, w ap wè sa make, w ap wè videyo, apre sa w ap klike sou voir plus. Lè w fin klike sou voir plus la, w kapab wè tout videyo ou yo. Kounye a men mwen chwazi videyo ki m ap met tag la. Mwen chwazi videyo sa. Kounye a lè w fin chwazi videyo, w prale la. Epi, w ap desann anba nèt la, w ap wè kote make baliz la. Epi, w ap kapab mete tag yo la. Pa bliye, apre chak tag, w ap mete yon virgil. Apre chak tag, w ap mete yon virgil. Epi, lè ou fini, w ap klike la sou anrejistre. Epi, tag la ki ap monte nan videyo a. Epi, dezyèm fason an, ou prale sou YouTube. Sa, w ap bezwen telechaje anyen. Epi sou logo chanèl ou a, apre sa w ap wè votre chaîne. Apre sa w prale nan videyo. Kounye a w pral dèyè videyo ke ou vle mete tag la. Kounye a m chwazi videyo sa. Lè m fin chwazi videyo a, m ap klike sou 3 ti pwen sa yo ki la. Apre sa, m ap wè modifier. Epi la, lè w rive, w ap wè la make tag. Epi la, w ap kapab mete tag ou yo nan videyo ou yo. Epi pa bliye, apre chak tag, w ap mete yon virgil. Men la, w ap kapab mete tag yo nan videyo a. Epi lè w fini, w ap klike la pou voye l ale. Mèsi dèske w te gade videyo sa. Pa bliye abone ak chanèl la epi aktive klòch de notifikasyon pou pa rate videyo ke n ap poste yo.